Jodi a mwen pote yon resèt papay pou nou. Yon resèt papay, nou konn tande konn gen resèt kokoye, resèt kremas kokoye, kremas grenadya, kremas kafe, tout kalite resèt kremas ki te ka genyen. Jodi a, sa m pote pou nou, se nou wè te ka genyen papay nou, papay nou deja tou kale. Sa se esans zanmann mwen, esans noyo, esans ekstrè vaniy, nou gen cinnamon, nou gen powder, nou gen sa k rele miskad lan, nou gen sitwon, nou gen sèl, nou gen pure vanilla. Sa se sik nou pou nou mete nan kremas lan. E sa se lèt kanasyon nou pou nou ajoute nan kremas lan. Plis nou gen lèt Nestlé, sa ki dekole milk lan, pou nou mete nan kremas lan. E nou gen yon ti Bacardi pou nou ajoute nan kremas lan. M pa renmen anpil kleren, so nou pral use yon ti kras Bacardi pou nou mete nan kremas lan, nan kremas papay nou an. Men kòman nou pral kòmanse kremas papay lan, timoun. Swiv byen. Ou bezwen fè l lakay ou, ou ka toujou aprann fè l lakay ou. Paske chak tan se pa kremas kokoye pou n ap bwè tout lòt kremas yo. Men fò nou chanje gou bouch nou a yon ti kremas papay. Menm lè se pa pou anpil tan, pou yon semèn nou ka fè ti kremas papay sa, m panse l ap gou nan bouch nou anpil. Se konsa, kremas nou vin parèt. Men kremas lan, kremas lan gentan fini, l ap prepare byen gou, byen, byen gou. Kremas papay nou byen pare, m mete l nan boutèy plastik paske se pou mwen li ye. M pa pèdi tan mete l nan yon boutèy, you know, lòt boutèy yo. Men sa, se kremas papay. Wa gou paw byen gou, m goute li la, vrèman delicious. Kremas papay vrèman, vrèman, vrèman bon. Si nou fè l, nou p ap regrèt. Eseye al fè l epi n a di m sa nou panse, timoun. Bon ti kremas papay nou byen sòti, byen gou, byen santi bon. Lòt semèn nan, m ap vini avèk kremas mango an pou nou, paske m renmen taste mango a ki vrèman bon. M renmen taste mango an. Se yon bagay eksepsyonèl. M pral vini avèk kremas mango an pou nou, pou nou wè. E toujou menm pwosès yo, menm bagay yo, epi li fasil a fè. So, gou mango a, non kremas, ayayay, se sa nèt. Nou p ap regrèt. Al eseye kremas papay sa, timoun, n a di m sa nou panse. Eseye l, epi vin di m kisa nou panse nan yon kòmantè. Lòt semèn nan, m ap vini avèk resèt kremas mango an pou nou, epi pou nou wè. Bagay fasil, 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 ou ka fè lakay ou jis pou amize w. Pou lakay ou, lè w lakay ou, si w ap fè yon dine, yon bagay, nenpòt sa w ap fè, ou anvi bon ti kremas tou avèk pen tou, ou ka toujou pran l. Pase li.